w leve? M konn yon kalòt t ap vin ban m tou wi. Mwen menm? Non, m te ka ap di pou m fè manje bay Naika. Kòmsi gwosè jenn fanm sa, mwen menm ki pral moute chodyè fè manje ba li. Nou konn sa w ap di la, di m si se 3 sè k ap viv lakay la oubyen manman avèk pitit. Mwen m pa gen pwoblèm avè nou, mwen menm a fi sa m gen pwoblèm. Non, m toujou wè, èske se paske ti nèg ap pale avè w la, li kòmanse, m pa konn kisa l di w. Depi nou wè gason ap pale avè nou, nou konnen nou pran level. Nou pa respekte ni manman, ni sè, ou wè, ou wè kou l fin ba w sa l ap ba ou an, w ap vin ti piti anba li. W ap vin respekte sè w la byen. Kisa l ap ban mwen la? L ap ban mwen non. E pa koze l ap koze avè m non. E pa koze l ap koze avè m. Tankou menm, w ap ban m zen tou menm. Dat nou pa wè. Oh. Jan m wè w ye la, jan m wè w ye la, ou pa ka di m konsa ou pa gon nèg k ap spend ou, k ap bagay. Lora, ban m di w yon bagay. Wi, pitit, ban m. Wè serye, m gon nèg. Franchman, wè nèg sa, nèg sa tèlman renmen m, m tèlman jalou, franchman. M pa konn sa pou m fè avè l. Epi nèg la okipe m byen. Oh, m wè sa, ou pa menm bezwen di sa, ma chérie. Epi m pa gen nèg pou m ale. Mwen ban m di w bagay Lora, wè si yon moun ta konnen pou l ta pran nèg sa nan men m, franchman, m pa kache di w. Ah? Ou p ap bay piyay cheri, m p ap bay piyay. Kisa n ap fè devan m nan la a? Li pa li pou mache sou mwen. Lè fini piga san ipokrizi.